Voye bon, voye swa, voye dous. Anpil nan nou pa konn kilè voye li menm li bon. Voye bon se lè ke gason an li menm l ap jwi sa k rele plimen an, sa ki rele bon plimen an. Gen anpil fwa voye fè anpil moun pèdi feeling yo, sitou pou fi yo. Lè ke ou wè fi an li menm li sou sa l ap bay bon gouyad la, Gason an li menm, li voye. E sa k fè mwen di w voye bon, voye swa, voye dous. Men voye gate anpil feeling. Jodi a la, m pote yon teknik pou nou anpil gason ki ap voye anpil, k ap di bonjou prèl epi ale. Teknik lan se kòman ke nou kapab fè anpil tan koupe san ke nou poko voye. Se zanmi w Kadoudou ki pote ti teknik sa pou ou. Men avan m kòmanse m ap di nou pa bliye abòne ak chanèl la ou menm ki poko fè sa epi pataje like kòmante pou n kapab jwenn tout videyo Kadoudou. Gen anpil nan nou ki konn al lakay mennaj nou, al fè lanmou ansanm a mennaj nou, fè lòbèy. Nou poko manyen mennaj nou epi nou gentan sal kò nou. Oubyen nou just gade fi a, nou gentan sal kò nou. Kite m di nou mesye dam e mesye, bagay sa li menm li pa nòmal. Li pa nòmal pou jis gade fi a epi w sal kò w. Paske e pa sèl sa w vin fè. Anpil fwa nou al plumen, al koupe. Nou voye rapid, li pa bon pou medam yo. E sa k fè m pote teknik sa pou nou, kòman n kapab konnen kisa pou n fè pou n pa voye rapid. Paske lè nou voye rapid yo, li pa nan favè medam yo menm. Nou ka wè medam yo di yo satisfè epi manti. Yo ka di konsa yo pa renmen lè nou fè anpil tan, manti. Paske gen anpil medam ki renmen lè nou fè anpil tan. Kiyès ki p ap renmen pou n fè yon bon 30 minit nan lanmè nou, hein, nan lanmè medam yo, pou n ap tranpe. Medam yo renmen sa, menm ke nou tande yo di konsa, oh, yo pa renmen lè nou fè anpil tan, manti. E sa fè m di nou konsa, voye dous, voye swa, voye bon, men konsa voye li menm, li gate anpil feeling. Kilè l gate feeling? Se lè ke medam yo menm yo sou bon plimen yo, yo sou bon gouyad yo, epi nou menm nou voye. Sa pa nòmal. Sa pa fèt. Kòman sa se fè, hein? Li pa bon. Fò nou kapab jere voye nou mesye, ok? Fò nou konn kòman pou n fè pou n jere voye nou, paske voye rapid lan li menm li pa an favè medam yo ditou pa, ditou pa, ok? Konsèy la, teknik lan, se kisa? Ban m di nou byen mesye, si n ap koupe yon fi, mennaj nou, madanm nou, n ap plumen, n ap koupe, wi, koupe a li menm li dous. Fi an li menm li gen yon gouyad l ap ba ou. Li gen yon alsiyis l ap ba ou. Haa! Si w rete, se alsiyis fi an w ap tande. Oubyen se gouyad la ki enterese w, w ap pèdi jwèt la monchè, rapid! Kite m di w, pa kite gouyad fi a dedouble w. Pa kite alsiyis fi a li menm li dedouble w. Aprann gouye tou. Aprann mete gouyad pa nou an premye pozisyon. Aprann fè alsiyis tou pou alsiyis medam yo pa dedouble nou, pou gouyad medam yo pa dedouble nou. Si se konsa, haa! N ap toujou di bonjou prèl, bay bay, voup vap. Paske li pa nan avantaj medam yo. Aprann dedouble gouyad nou. Aprann dedouble. Aprann gouye tou. Epi tou, epi tou dèfwa, lè w ap koupe, pa sèlman rete fokis sou alsiyis medam yo. Aprann pandan w ap koupe a, aprann mete lespri w panse avèk yon lòt ti bagay, ok, pou w jis ka fè plis tan. Paske si w jis ou poze w sou alsiyis lan, epi ou la avèk anba gouyad medam yo, humm, gouyad medam yo. Depi yo di y ap ba w gouyad, y ap ba w gouyad, yon ti moman w ap di bonjou prèl epi w ale wi. Epi pandansetan lè w fin plimen, w fin koupe. Ou tande w ap di fi a si l te satisfè, l te sesi, l te sela. Fi a ap di w wi. Poukisa l di w wi? Pou l pa fè w wont. Gason aprann jere voye nou. Aprann jere voye nou. Se pa voye nenpòt jan, nenpòt lè. Imajine w, w ap fè yon ti plimen. Epi, yon ti plimen, ou pase yon ti mizik pandan moman ti plimen an. Mizik la poko rive nan refren, ou gentan voye. Kisa sa ye? Sa pa bon. Aprann jere voye nou mesye. Aprann jere voye nou. Pou mizik la poko rive nan refren pou gentan voye? Pou gentan di bonjou prèl? Han! M ap di nou, ou wè teknik sa m voye ban nou an? Si nou byen tande l, nou aplike sa m di an, n ap fè anpil efò. Imajine w, pandan w ap koupe fi an, pandan w ap koupe fi an, epi w santi w vle voye, fon ti retire peni w. Fon ti retire peni w, retire l nan tchò bòlòt la, apre yon ti tan remete l ankò. Ok, apre yon ti tan remete l ankò. Men lè m di w retire l la, m pa di w retire l pou gade fi a nan je non. Ou ka fon ti retire l epi w ap bo fi a, apre yon ti tan remete l ankò. Jis pou ka fè plis tan pou pa voye. Men gen de fi tou k ap kenbe w anba gouyad. K ap kenbe w anba gouyad. Depi l kenbe w anba gouyad la anba l sis. Pa ka pa voye non papa. W ap voye wi. W ap voye. Men fò w konn kòman pou jere voye w. Si w pa konn kòman pou jere voye w, fi ap toujou gen premye an lan sou ou. Paske kite m di w, se ou k ap mennen bato a. E ou menm ki pral voye. Fò w konn kòman pou jere voye a. Si w kite gouyad medam yo dedouble sou ou, alsiyis medam yo dedouble sou ou, monchè, ou pa fè anyen. Ou pa fè anyen. Medam yo ap toujou di w wi, yo satisfè, ou byen koupe, ou byen koupe, ou byen konyen. Men pandansetan, ou pa souse yon mant. Imajine w, ou voye anvan mizik lan rive nan refren an. Sa pa bon! Sa pa bon! Aprann konnen kòman pou n jere voye nou. Menm jan Kadoudou Solisyon di nou an, pandan ke n ap koupe, nou santi nou vle vini, fò n ti retire peni an nan tchòbòlòt la. Mph! S on bèl teknik. Fon yon ti retire peni an li menm nan tchòbòlòt la. Men m pa di w gade fi a nan je. Pandansetan w ap bo l, epi w remete l ankò. Ou santi w vle vini. Ou retire l, ou remete l ankò. Oubyen, pandan fi an li menm nan, l ap gouye, l ap fè alsiyis, ou pa vle voye rapid. Hein? Ou pa vle voye rapid. Ou pa vle pèdi match lan rapid. E w vle genyen? Ou vle an tèt premye, kisa w dwe fè? Hein? Pandan fi an li menm nan, l ap gouye, l ap fè alsiyis, ou menm, gade si w ka gouye pi rapid pase l. Oubyen, pandan ke l ap fè alsiyis nan zòrèy ou a, bat pou w wè si w ka imajine, panse yon lòt bagay. Hein? L ap bon pou ou! Paske voye rapid lan l pa an favè medam yo menm. Lè ke nou pa voye rapid, nou jwenn anpil respè. Lè ke nou pa voye rapid, medam yo pale byen de nou. Lè ke nou pa voye rapid, yo pa di nenpòt bagay de nou. Lè ke w voye rapid, gason, lè ke w voye rapid, menm ke devan w lan, ou tande fi an li menm li byen pale de ou, li di w byen pase, dèyè w, li pa di sa. Dèyè w li pa di sa! Bon w pa regle anyen vrèman vre. Ou pa fè anyen. Jis pou l pa fè w wont. Li di w wi, ou byen pase, hein! Poutan manti, ou pa regle anyen. Aprann dedouble gouyad medam yo. Aprann fè alsiyis tou, nou toujou ap pran pòz nou pa fè alsiyis, poukisa? Dèfwa lè n ap fè alsiyis, medam yo konn ap pote atansyon avèk nou pou yo tande alsiyis nou, paske medam yo renmen sa, menm jan nou renmen alsiyis medam yo, medam yo renmen alsiyis nou tou. Imajine w, pandan w ap dedouble sou medam epi ou menm w ap fè ti asis ou. Se, yo t ap gouye, y ap ralanti nan gouyad yo jis pou yo ka pote atansyon avèk alsiyis n ap fè a. Lè konsa, gouyad yo menm, gouyad medam yo p ap tèlman ofanse nou, alsiyis pa yo p ap tèlman ofanse nou. Lè konsa, n ap genyen an premye sou yo. Lè konsa, nou menm nan, medam yo menm, yo pral swiv, yo pral tande alsiyis nou, jis yo pral pran feeling de alsiyis nou, epi nou menm, nou pa pral nan voye rapid. Sa ap ban nou pye sou medam yo. Men si w kite w ap tande alsiyis medam yo, epi medam yo menm y ap pouse nou gouyad, nou menm nou pèdi nan gouyad, nou pèdi nan alsiyis la, monchè. N ap voye rapid, n ap voye rapid. Aprann kontwole voye nou. Aprann tande lè ke yon moun fè yon videyo pou l pote konsèy pou nou, sitou de bagay ki rele fè bagay lan. Paske li vrèman enpòtan. Jodi a m ka pote konsèy sa pou ou, demen yon lòt moun ka pote konsèy sa pou ou. Piga w di konsèy yo twòp, paske konsèy yo bon. Lè w voye rapid, li pa avantaj medam yo. Lè konsa, sitou ou menm, depi w ap voye rapid, ou gen yon fi nan men w, fi an li menm li renmen plimen. Li renmen lè gason fè anpil tan. Li renmen lè l ap pran bon kout zouti. E ou menm ou pa kapab. Depi w moute voup vap ou voye. Ou pèdi fanm nan. Si w renmen fanm nan, domaj pou ou, se ou k ap pèdi l. Li menm, li pral chèche yon nèg ki ka fè yon bon inèdtan. Yon bon inèdtan, oke? Men si w pa kapab, fi ap dezole pou ou. Menm ke w tande fi ap di w, I love that, manti. Pa gen bagay sa pyès, se jis ankouraje l ap ankouraje w. Ok, pou m fini, m kwè ke nou byen tande e m ap di nou tou fè eksperyans lan, kite yon kòmantè pou n di m èske sa pa mache. Paske sa pa ka pa mache, paske se yon bon teknik pou nou kapab jere voye nou. Avan m tèmine, m ap di nou pa bliye peze ti klòch notifikasyon pou kapab jwenn tout videyo Kadoudou Solution. Pataje, like, kòmante, epi abòne. M ap tann nou paske gen videyo ki pi mechan toujou k ap vini. Pa rete, toujou branche, toujou branche kanal la, chanèl la, pou n kapab jwenn tout videyo. Yon lòt fwa ankò, à la prochaine.